Salut, salut! Comment augmenter votre valeur? Se tit videyo jodi an. Guys, avan m devlope videyo sa pou nou, m ap envite nou abone ak chanèl la si n pa t ko fè l. Aktive klòch lan, konsa lè m mete yon videyo, YouTube ap voye l pou nou. Pour augmenter votre valeur, vous devez prendre confiance en vous et changer d'état d'esprit. Si vos propres standards sont hauts, alors vous allez continuer à vous dépasser pour les atteindre. Le plus important, c'est ce travail introspectif et non le résultat en lui-même. Guys, lè de moun k ap bat kòk rankontre, de kisa yo pale? Se kòman kòk yo te batay. Lè de moun k ap vann rankontre, de kisa yo pale? Yo pale de kijan lavant lan te ye. Se la Jim Rohn di w, se mwayèn chak 5 moun ou frekante. Sa vle di 5 moun ou pase plis tan avèk yo an, ou se mwayèn yo. 5 moun ou pale plis nan telefòn yo, ou se mwayèn yo. Donk guys, faites attention ak moun w ap frekante si ou vle valorize tèt ou davantaj. Kochon renmen labou anpil. Èske se paske kochon se bèt ki pi enpwòp? Non, mwen pa kwè sa. Se pwoteksyon kochon ap chèche ki fè l renmen benyen nan labou, konsa ensèk p ap ka pike l, konsa l ap jwenn plis frechè. Èske se paske kana se bèt ki pi enpwòp ki fè l toujou gen labou nan pye l? Non. Kana santi li byen lè l nan marekaj lan paske l renmen dlo, se sa k fè pye l toujou gen labou. Guys. Kounya, sa ki enpòtan se ou menm, èske ou nan vrè plas ou lè w te kote kana ye nan marekaj lan? Èske w te nan vrè plas ou lè w te kote kochon yo ye nan pòchri an? Sa vle di, se sa ki enpòtan an, èske ou menm ou te yon bon kote? Guys, kòmanse chèche plas ou menm jan èg lan te fè l lan. Yon rezon oubyen pou yon lòt, li te twouve l pami yon pakèt kana. Kana yo ap mache sou li, kana yo ap beke l paske li t ap ranmase myèt atè an. M pa konnen ki sa k pase yon bon jou, e èg la reveye l. Li fè obsèvasyon, l gade li wè lè l vole avèk kana yo, li vole pli wo. Li toujou ap retounen pou l vin jwenn kana yo, paske kana yo toujou pa ka vole nan wotè l vole. Lè l ap gade pat kana yo, l ap gade pa li, li wè pat kana yo toujou gen labou. La, li wè diferans. E li gade, li wè kana yo mache yon jan dwòl, e li menm, lè l ap mache, li vrèman chèlbè. Li kòmanse ap rann li kont, genlè l pa menm avèk kana yo. Yon bon jou, pandan l ap vole ak kana yo, li di, non, m p ap desann, m ap prale pi wo. Èg la monte, èg la monte, li monte, li monte, li monte, epi se konsa li rankontre de twa èg anlè a ki sanble avè l, li wè, li di sa, yo sanble, epi l wè l vole, li ale, li ale, li ale pi wo ke posib, epi li vin rann li kont ke l pa t menm a kana yo, li depase tèt li. Donk ou menm, jodi a, si ou vle pou gen valè tout bon vre, si ou vle moute pi wo pou di syèl la se limit ou, kòmanse fè menm jan a èg lan guys, paske m ba w garanti si ou rete pami moun sa yo ki nan nivo yo ye an, ou pral mwayèn nan, si se 5 ou menm ou se ap sizyèm nan guys. Jan Paul la di a, aussi haut qu'il s'élève, le canard sauvage emporte toujours dans ses pattes la boue du marécage, guys. M p ap twò long nan videyo an. Mwen kanpe la, m ap retounen yon lòt fwa pou yon lòt videyo, guys. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an.